gen la, sa k ap fèt? M tounen ankò pou yon lòt videyo, se mwen menm ankò. M pote yon bagay pou nou la, pa fè l lakay nou. Si nou fè l, men sa k ap rive. Lè w pran yon vè dlo, yon vè dlo avèk likid yo lave veso yo, ou pran klowòks, ou mete ansanm, men sa k ap rive. Gade videyo a jiska lafen pou w ka wè sa k rive lè w pran tout bagay sa yo, ou melanje ansanm. Ann swiv. Ou pran yo, ou melanje ansanm, men sa k pral rive. Pa fè l lakay nou non, pa fè l lakay nou. Paske, men sa k ap rive. Men ni, men ni, ou pran yon vè dlo, wè, yon vè dlo, ou mete l demi, pa twò twò plen. Epi ou pran likid la, ou vide likid la ladan. Men ni wè, ou vide likid la nan vè dlo a. Lè w fin vide likid la nan vè dlo a, ou pran klowòks la, epi ou flite, ou fè 3, ou flite ladan. Epi apre, ou etann 5 èdtan. Apre 5 èdtan an, lè w gade, anyen pa pase. Pa gen anyen k ap pase non. Pa gen istwa. Sa vle di, pran vè a, jete dlo a, mete l nan plas li. Pa fè l lakay ou non. Paske lè w pran tout bagay sa w mete ansanm, pa gen anyen k ap pase. Pa gen istwa.